Non, la, gade, lè nanm ou ap bouyi avèk prezans Sentespri, e sa fè n ap mande pou n lage pèp la, bay pèp la Bondye, men pa ba l doktrin, pa ba l sèk, pa ba l batis, pa ba l pannkotis, pa ba l nazareyen, men ba l Bib, ba l Sentespri. Amèn. Lè moun nan konnen Sentespri, gen de bagay k ap travèse nan lavi l, e wè l ap wè, l ap di alelouya. Amèn, wi, legliz la. Men kòmsi, m pa konn si nou la avèk mwen. Bon, m ap di w bagay, m ap di w bagay ki vrè. Ke w vle pran l, ke w pa pran l. Men m konnen nanm on moun, li pa an rapò avèk larelijyon ni sèkt. E sa fè m ap di ke, depi w wè w pa konn afè nanm, ou pa konn valè nanm, ou ka lage nenm ou nenpòt kote. Men si w konn afè nanm, se pou w triye yon pastè nan Boston pou w lage nanm ou anba l. E avan w lage nanm ou anba yon pastè, fò w konnen èske l pa marye de fwa, èske l pa masonlòj, èske l pa fanbre, èske l pa kouche fanm. Avan w lage nanm ou yon kote, fò w ankete anpil. Paske devlòpman nanm ou depan de moun ki sou tèt ou a. Amèn wi legliz la. Sentete nanm ou depan de moun ki sou tèt ou a. E avèk dyab pase anpil nan teyoloji pou l fè demagoji. E l pran, li fè vre. Paske lè w gen yon pastè sou tèt ou, ou gen yon pastè sou tèt ou, pou w marye, e pastè a pou marye w. Sa di ke men pastè a. Pou madanm ou ansent, fò pastè a poze men sou li. Pou timoun nan fèt, fò pastè a konsakre l. Pou l batize, se pastè a. Pou l marye, pou l mouri. Sa di ke w wè lè w gon moun sou tèt ou, moun sa pa dwèt wè tout. Menm lè l ap desann nan simityè a. E pastè a. Ou wè lè w pran yon moun met sou tèt ou konsa, ou wè kòman akonpayman lavi w ye. M ap di w yon bagay, gon pakèt moun ki pa janm reyisi nan vi yo, sa sòti nan pastè a wi.